Medam e mesye, bonswa. Ankò edikasyon pou tout Ayisyen antre lakay ou nan yon peryòd de kriz, nan yon peryòd dlo nan zye e nan yon peryòd kè sote an menm tan. Paske sa fè nou mal anpil lè nou tande konbyen ka kowona ke nou genyen Ayiti. Mwen kwè statistik la di nou gen 47, gen moun ki, gen jounal ki di nou gen 52, gen ki di nou gen 4 moun ki gentan mouri avèk kowona. E se vrèman tris, se sa prezidan Jovenel Moïse t ap kouri dèyè ki fè ke li te gentan mande fèmen fwontyè yo. Se dezas sa yo wi ke li te bezwen evite. Paske kounye a, nou t ap fè menm jan avèk lòt peyi ki gen petèt yon ka. Gen anpil peyi ki pa gen ditou lakay yo, ki ka gen yon de twa moun ki enfekte. E sitou nou nan yon epòk chalè, epòk nou ye la, chalè la li anpil. Pa ta sipoze genyen kowona an Ayiti. Men malerezman, lè ke prezidan an e gouvènman an t ap pale nou, anpil nan nou te charade l, nou panse se petèt se vant li ki te plen, nou pa t konprann sa l t ap di a. Kowona s on danje. Se yon viris ki brital anpil, frè e sè. S on viris, lè w wè l antre lakay ou, gade, si immune system ou pa t kòrèk, on ti moman l pran w jodi pou demen. Gen de moun nan menm se menm kote a l pran w li tiye w. Frè e sè, an nou viv, an nou fè aske nou se yon pèp ki mete sa ke nou ta rele disiplin nan lavi nou, an nou fè tankou se yon pèp ki fòme nou ye, an nou viv tankou yon pèp ki fòme. Non sèlman nou wè teknoloji gaye avèk enfòmasyon, yo ba nou te, yo ba nou kòman pou nou lave men nou, yo ba nou ki jan de prekosyon ke nou dwe pran lè maladi a frape lakay nou, men konsa tou se pou nou aji avèk pridans. Lè yo di nou piga nou mache pil sou pil, maladi a li pa parèt sou ou pou l mete gwo bouton sou ou. Maladi a pa parèt, pa gon moun ki wè l nan vizaj ou. Men, pa kont, ou gen dwa malad. Se poutèt sa, prezidan an di w tout moun nan konfinman, yo mete w chita. Tankou mwen te di nou, li posib ou pa gen manje lakay la. Li posib. Men Bondye ap pran swen de ou, li p ap kite w mouri. Respekte non sa gouvènman an di paske se yo menm ki la pou ba w enfòmasyon. E se ou menm ki mete yo nan pozisyon yo ye a. Se pou ou yo egziste. Si se pou ou menm ke yo egziste, men poukisa ke ou pa fè travay ke yo mande w pou fè a? Yo di w rete lakay ou. Lè moman li pwopis pou sòti, y ap fè w konnen kounye a la, lari a klè, e pa gen viris nan ankò, so tout moun ka pran lari kounye a. Si w pa rete lakay ou, ki moun ou panse w fè tò? Ou fè gouvènman an tò, petèt, paske si w mouri lopital la, yo oblije fè kou yo konnen avèk kadav lan, ou konprann? Men si w te rete lakay ou, ou t ap gen lavi sov. Wi, sa kapab fè kè gouvènman an, moun ki ladan l yo mal, se vre, paske anpil moun mouri. Men ou menm tou, pwoteje tèt ou non. Avan ke nou ale pli lwen, nou ap mande w, ou menm ki renmen videyo nou yo, ki pote anpil konsèy, anpil kòmantè ou fè sou yo, e nou ap mande w kontinye sipòte videyo nou yo, paske nou bezwen anpil abòne. E nou ansanm avèk ou, Ayisyen lòt bò dlo, Ayisyen nan mitan ou, nou ap sipòte ou, ok? Kèlkeswa jan l ye, nou ap sipòte ou pou nou fè w konnen ke ou pa pou kont ou. Non sèlman ou gen yon gwo Bondye, le Créateur est avec vous, mes chers amis. Le Créateur est avec vous. Piga nou pè, pa pè anyen, pa pè les terreurs de la nuit, pa pè maladi a k ap vini frape nou a gran pa. Men yon sèl bagay nou bezwen rete. avèk obeyisans, tande sa gouvènman an di nou. Lè yo di tout moun an konfinman, rete lakay nou, rete lakay nou. Pa boure pil sou pil, pa al nan mache pil sou pil, pa antre nan makèt yo pil sou pil. Sove lavi nou. Piga nou rebèl non. Si nou se yon pèp ki rebèl, n ap gen kontravansyon menm avèk Bondye wi. Fò nou pa rebèl, mes frères et sœurs. Se pou nou tande, tande non, tande prensip. Aplike sa ministè de la sante gen pou nou. Reklam yo, tande yo, lave men souvan, paske sa fè mal lè nou tande maladi a li ap pwopaje kò li, l ap danse payèt Petyonvil, Dèlma, sa fè mal, paske n ap fè gouvènman an, e n ap fè lidè nou yo travay an ven, paske nou pa vle tande. E vèsè ke nou ap pataje ansanm avèk ou nan moman sa a, se Sòm 27, nou ap pataje ansanm avèk ou, n ap pataje Sòm 27 ansanm avèk ou, ki di, L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je crainte? Mes frères et sœurs, pou w pa pè maladi sa k ap vini an, fòk ou se yon moun ki obeyi, wi, avèk disiplin. Fòk ou obeyi. Yo di rete nan kay, rete nan kay non. Pandan w nan kay la tou, aplike sa ki rele disiplin. Pandan w nan kay la, gen de moun ki gen 10 moun nan yon kay, kay la gen twòp moun. Menm lè se zèv n ap fè, gen de pafwa se moun nou bay ladesant, gen pafwa se moun nou bay dòmi. E menm lè l konsa, bwè anpil remèd, oke. Bwè anpil te. E ou konnen m p ap kite nou pou kont nou. E aswè a, nou wè sa, m ap vin pale nou sou yon pwodui ki vrèman efikas. Yo rele li Imohim. Imohim. Imohim, li se yon pwodui natirèl ki sòti di kote South Korea. E konpayi ki pwodui l la, li rele Atomy. Nou ap pale w, e se yon tretman ki bon pou tout maladi, espesyalman pou viris kowona sa a ki pral vini an. Nou p ap fè kè w sote. Se yon maladi ki pa jwe. Li pa jwe. Si Etazini, la grande puissance, la grande puissance mondiale, nou ap konte dè milye de moun mouri chak jou. Se pa 2000 wi moun yo mouri Ozetazini, pa 2000, pa 3000 yo mouri Lachin, pa 3, 4000 yo mouri an Itali, mes frères et sœurs. Se pa kè nou m ap fè sote. Men si w wè nou gen posibilite pou nou pran Imohim nan, gen de kote yo vann li 150 dola ameriken. Nou menm si w kontakte nou, nou ap fè w jwenn li 130, 125 dola ameriken, m garanti w n ap fè w jwenn li. Paske nou pa ta renmen pou w mouri ladan l. Nou pa ta renmen sa. Sa ap fè nou mal anpil lè nou tande nou gen yon moun, nou ki gen yon moun se nan kowona ke l mouri. So, se kisa k ap pi bon pou ou? 125 dola ameriken oubyen yon sèkèy? Se kisa ki pi chè a? M panse yon sèkèy pi chè ke 125 dola ameriken, pa vre? Si yon sèkèy pi chè ke 125 dola ameriken, sa vle di ke ti bwat Imohim sa a, fè aske ou menm ou pwokire l non, pran li, pran l pou tèt pa w. Imohim, pran l pou tèt pa w non. Kontakte, si se an Ayiti ke w ye, ou kapab kontakte mwen nan 239 302 82 69. Si se isit ou ye, ou ka fè menm bagay la. An Ayiti, nou kapab ba ou moun, paske genyen an Ayiti, nou ka ba w kontak lan si w bezwen l. Tankou m di w, prekosyon pa kapon. Si w kapab mete Imohim andan w, pou kapab ede w goumen avèk viris lan, se pran l. San konte lòt remèd natirèl ke nou te ba ou pou te pran. Chè frè e sè, pran medikaman yo, pran sipleman natirèl yo, pa kite viris lan antre sou ou. Ou menm ki gen yon granmoun lakay ou. Ha! Chè frè e sè, se terib wi. Nou genyen Hemohim nan nou di se yon tretman ki bon pou tout maladi. Sispann gaspiye anpil kòb kay doktè. Se sispann gaspiye kòb yo. Doktè a bon wi, doktè a etidye, li bon. Men si ou ka ede fè prevansyon tou, menm lè w gen doktè natirèl pa w, menm lè w gen doktè ou atache ansanm avèk li, primary care w, men pwoteje tèt pa w tou. Doktè la ap di w sa tou, li pa egoyis, l ap di w pran prekosyon avèk tèt pa w nan maladi sa k ap vini an. Nou pèdi anpil doktè, nou gen anpil moun nan branch medikal la mouri tou wi frè e sè. Pa di se sèlman moun ki nan pati sivil la k mouri non, anpil doktè mouri tou. Ok, so nou genyen Hemohim, se yon tretman ki bon a 100%, li efikas a 100% natirèl, li fèt avèk plant ki sòti koreyen yo. Nan peyi Kore, plant sa yo, yo vrèman bon. Lè nou ouvri bwat la, nou ka wè l sou bwat lan. Plant yo bon, m pa kwè nou gen plant sa yo an Ayiti, ki frè, sè, sè. M pa kwè sa. Hemohim. Kèlkeswa pwoblèm ou ta genyen anndan w, frè e sè, epi w bezwen yon solisyon, bwè Hemohim, se garanti w ap jwenn yon solisyon rapid. Bwè Hemohim, frè e sè. Kèlkeswa pwoblèm ou ta gen anndan w, ke w bezwen yon solisyon pou li, bwè Hemohim. Si w gen pwoblèm kansè, kounye a la se kowona ki prèske ap pale. Yo pa prèske pale de kansè, men kansè tiye moun tou nan yon segond. Si w gen chans, ou ka fè yon 6 mwa avèk kansè. Si w gen chans, gen moun ki fè 3 mwa, gen moun tou, si kansè la gentan anvayi tout kò l, li fè 2 semèn. Chè frè e sè, bwè Hemohim. Li koute yon ti kòb, se vre pou nou menm ki an Ayiti. Men, tankou m te di nou, ant yon sèkèy avèk ti bwat Hemohim sa, se kisa ki koute pli chè? N a fè m konnen. Si w se yon moun ki fè sik, ou fè tansyon, tansyon yo ap sakaje w la, kenpòt ti manje w manje, tansyon an vle frape w atè, pran Hemohim. Ou menm gason ki fè pwostat, pran Hemohim. Medam ki gen plis fibwòm, medam yo, ou menm ki fè fibwòm, pran Hemohim. Ou p ap fè operasyon non. Ou wè depi kounye a la ou gen fibwòm, ou pran Hemohim nan, pa w ki bon. Pa gen operasyon pou ou non. Sa w panse? Ant ale fè yon operasyon fibwòm 15, 20 mil dola, avèk pran sa pou 125 dola oubyen 130, 150 dola, sa pral depan de moun nan. Wi, sa pral depan de moun nan ki ap ba ou Hemohim nan. So, ant achte yon sèkèy, epi bwè Hemohim nan, w a ban m nouvèl kisa k ap pli chè a. Men mwen pa t ap konseye w pran sèkèy la non, mwen t ap konseye w pran sante a, ok? Si w se yon moun ki genyen enfeksyon, sa vle di se yon sal, gen de moun ki gen gwo bouton. Gen moun ki gen gwo bouton nan vizaj yo. Gen de moun tou, lè yo gen peryòd yo, yo soufri anpil. Pran Hemohim. Moun ki genyen kolestewòl, moun ki genyen yon seri de boul lè yo grate kò yo, se san w ki pa klin. Nou konnen kisa Hemohim nan fè? Li boost immune system ou. Si w se yon moun ki weak, sa vle di ou toujou fèb, w ap fè travay nan kay la kòmsi se pou w fè l ou pa ka fè l. Ou toujou gen dòmi nan zye. Kenpòt ti de twa awa ke w fè w santi w gentan fatige, pran Hemohim. Si w se yon moun ki ap etidye, sa vle di w ap pase nwit w ap etidye, ou santi brenn nan memwa w kòmanse epwize, pran Imohim. L ap ba ou sante. L ap pèmèt ke ou gen yon sante vital. L ap pèmèt ke, gade, kenpòt pwoblèm ke w genyen, pran Imohim, frè e sè. Ou gen feblès, ou manke enèji, pran Imohim. Ou anemi, ou pa gen memwa, tankou m te di nou, twoub memwa, pran Imohim. Ok? Depi se pwoblèm ou genyen andan w, depi se pwoblèm ke w genyen andan w, pèd memwa, pran Imohim, l ap ede w. Zong ou ap kase, pran Imohim. Bwat sa a genyen 10 bwat andan l. Li gen 10 bwat andan l. Chak bwat yo genyen yon ti sachè. Sa vle di andan yon ti bwat genyen 6 ti sachè. Si w achte bwat sa, ou genyen 60 ti sachè. Se yon ti likid ki ladan l. E blan an fè foto a, l montre ou yon ti foto sizo, li montre w ki kote li ouvri. Epi ou sèlman swiv enstriksyon an, ou rale kote ki gen ti sizo a, epi ou jwenn ti likid lan. Gen moun ki di li gen yon bon ti gou kafe san sik. Li pa amè. Men, bwè l, pa gaspiye lajan. Nou konnen, se avèk fèy li fèt, nou p ap jwenn li sikre tankou yon siwo myèl. Ok? Men se trete nou bezwen trete. Pran Imohim pou nou kapab genyen yon solisyon ansanm avèk viris sa k ap vin frape nou an. Chè frè e sè, si nou pa gen kontwòl viris la an Ayiti, nou ap fè gouvènman an fè travay fòse. Paske an Ayiti se kote ke Ayiti depan de dyaspora yo. Men kwak sa nou wè prezidan oblije fèmen zye l, li bouche tout pò pou moun ta travèse peyi a. Li bouche l paske l gentan konnen nan ki peyi l ye. Li gentan konnen si viris la antre an Ayiti, n ap konte mò pa dè milye. Chè frè e sè, an nou travay avèk gouvènman an. Rete lakay ou, rete nan konfinman lakay ou. Konfinman se le mond antye wi ki nan konfinman. Depi se kote viris lan penetre, se tout moun ki nan konfinman. Sa vle di ou tande a goch, tout moun ap plenyen de yon sèl bagay, tout moun nan konfinman. Rete andan lakay ou. Li vrèman fè tris lè m tande Petyonvil gen tout moun sa yo ki enfekte. Rete lakay nou. Pran Imohim, pran remèd natirèl ke nou te genyen yo, epi pa bliye Sòm 91. Aplike l nan lavi w, aplike l nan lavi pitit ou, aplike l nan lavi vwazen vwazinaj ou. Ok? Alò, se te yon plezi ankò pou edikasyon e pou tout Ayisyen te antre lakay ou, pou l te pote bon konsèy sa a pou ou. Pa bliye si nou bezwen Imohim nan, kontakte m epi m ap fè nou jwenn avèk moun pou nou jwenn li an Ayiti. Mèsi ankò dèske ou pral pran tan pou tande videyo a, pou pataje l epi pou abòne. Se te yon plezi e next videyo n ap vin ansanm avèk li pou ou, n ap pale ankò sou konstitisyon an. Se te yon plezi. A byento!